Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, revolisyon legliz la. Pase mwen m di nou sa, sa k negatif yo m ap ban nou l pou lespri nou kapab grandi. Gen plizyè bagay y ap ban nou legliz la, m ta renmen w konnen l e ki pa lojik. Premyeman, yo konn di nou e Kanaran nou prale. Kanaran nou prale, si pa egzanp, m pa prale nan syèl la, paske Jezikri di kote l pral prepare plas la, se la n ap ye, sa vle di l pa di nou nan syèl. E si se Kanaran l prale, kòman fè nou pral Kanaran? Paske nou pa pèp Izrayèl. Moun ki ta pral Kanaran yo, se te pèp Izrayèl. Kanaran, lè yo di latè pwomiz, se te latè pwomiz, men Kanaran pa t jan yo konn di l la paradi. Okontrè, lè pèp Izrayèl rive, okontrè, lè pèp Izrayèl rive e Kanaran, pou yo rantre, se goumen yo te goumen avèk pèp ki te sou tè Kanaran pou yo te pran l. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke Kanaran, Kanaran, se pa t yon tè fasil pou pèp Izrayèl te konkeri. Non, pou yo te pran. Piske Kanaran se pa t yon tè ki te fasil pou Kanaran, pou Izrayèl te pran, w ap konprann ke pèp Izrayèl la, jeneralman, yo te fè anpil sakrifis. Anpil sakrifis. Poukisa? Anvan yo te rive Kanaran sa. Ann ale kounye a. Yo soti nan dezè. Yo soti Ejip, dizon. Yo travèse dezè. Yo majorite tout mouri. Se 3 moun sèlman ki te soti ann Ejip ki rantre Kanaran. Sa vle di ke tout moun ki te antre Kanaran yo, se te moun ki te timoun ki fèt nan dezè a. Pa gen moun, lè yo di w Kanaran w prale, mezanmi, bay bay verite selon sa Labib di. Lè yo di w Kanaran ou prale, sa vle di nan mizè ou prale, nan soufrans ou prale, nan pa gen manje ou prale. Paske nan wout Kanaran, dezè a pa t gen manje, dezè a te genyen swaf dlo, dezè a te genyen, lè Moyiz pale, dlo bwote moun al ak moun, dezè a, se di m ap di w, dezè a te genyen lamann gate, odè t ap fin touye moun yo, paske yo te di yo pa t sere manje. Dezè a, pa t gen kay pou moun rete. Dezè a, se te pousyè an total ki te gen ladan l. Sa vle di, lè w di m pral Kanaran, bagay yo yon ti jan konplike. La. Konplike. Sa vle di bagay yo rèd. M ap di tout moun k ap tande m la, mwen m pa pral Kanaran. Si w prale, w mèt ale. Men mwen m prale kote Jezikri ap prepare a. Amèn. M prale kote Jezikri ap prepare a. Kanta Kanaran, m pa pral Kanaran. Paske moun ki pral Kanaran, se moun ki gen pou antre, ki gen pou pase nan zèk pou antre Kanaran. Men mwen m prale kote Jezikri ap prepare a. Li lè li tan pou je nou ouvè. Li lè li tan pou n gen konprann. Li lè li tan pou n gen astis espirityèl. Li lè li tan pou n kapab genyen sa yo rele vizyon espirityèl. Lè Labib di sonde ekriti yo, li di sonde espri yo, se pou sa yo. Pou n pa pran nan trik sa yo, pou yo pa ban nou yon levanjil dous, epi poutan se pa vre. Antouka, si w vle tande m, wa tande m. Men mwen m pa pral Kanaran, m pral kote Jezikri ap prepare. Si w pral Kanaran, konnen di w gen dezè pou pase. Ou gen grangou pou grangou, ou gen soufrans. M pa ka nan grangou, m ap mande grangou ankò. M pa ka nan swaf dlo sou latè, m ap mande swaf dlo ankò. Non. Okontrè, m ap mande dlo, m ap mande manje, m ap mande kay. Paske dezè a pa t gen kay, m pa kab di m al Kanaran. Dezè pa t gen kay. Ou tande pitit mwen yo? Antouka, si w vle tande m, n a tande m. E se verite absoli. Paske trik ki genyen jodi a, fò nou dekouvri yo. Bondye beni.